Mwen vle di bonswa a tout moun. Non mwen se Pastè Paul Berthold. Mwen, w ap swiv mwen de Legliz Evanjelik de Dye Ayisyèn de Lakeland. E se toujou yon reyèl plezi pou mwen pou m avèk nou. E nou pral ap kontinye avèk etid nan Jenèz. Kounye a nou rive nan chapit 4. E avan menm ke mwen kòmanse, mwen vle alète sa yo k ap li yon pakèt liv ezoterik, yon pakèt liv tankou Levanjil de Toma, yon pakèt bagay ki sanse ap mennen yo nan anpil bagay ke yo pa ta dwe rantre nan yo si yo pa konn Labib yo. Paske kòm nou konnen, Bondye li menm, li mete yon wout pou nou, pou nou swiv, e se atravè Labib. Se menm jan si w al travay kòm yon moun k ap travay sou yon kès, pa egzanp, kisa y ap fè? Y ap montre w, yo pa pral pran tan pou yo montre w tout fo lajan ki genyen nan peyi a, men y ap montre w vrè lajan an, kijan pou w detekte vrè lajan an, e lè sa nenpòt fo lajan ou vini avèk li, w ap kapab wè li. Se sa k pase avèk Labib. Si w konn Bib ou, paske Labib, premyèman, ou pa ka etidye Labib kòm yon liv. Fò w pami dè moun k ap priye. Fò w gen Sentespri de Dye. Fò ke ou vrèman genyen, m ta ka di, fò w sosyab, paske Bondye se yon moun ki renmen, m ta ka di w, kominyon. Paske se sa k fè Bondye di, yon sèl moun nan, li kapab bat 1000 demon, men lè w gen yon lòt moun ki kanpe avèk ou, lè w kole tèt ou ansanm, w ap priye, nou kapab chase 10 000 demon. E ale wè si tout yon legliz kanpe ansanm. Donk, jodi a, nou pral li Jenèz 4 vèsè 7 pou nou rantre nan Jenèz 4 la. Jenèz 4 la vle di ou, Bondye t ap pale avèk Kayen, li di konsa, si w fè sa ki bon, èske m p ap aksepte w? Si w fè sa k mal la tou, konnen ke peche li ozagè nan pòt ou. Se sa k fè ke m montre foto lyon sa a, lè yon fov oubyen yon bèt ozagè, ki vle di li akwoupi tankou yon chat k ap veye yon ti sourit oubyen yon rat pou l atake li. Donk li di ke si w kite peche rantre lakay ou, li kapab pran w. Donk anpil moun pa konprann, anpil moun, kòm mwen fèk di, fò w konnen Labib avan. Yon pil moun eseye kòmanse pi wo pase sa yo konnen, paske yo vle kòmanse pi wo pase menm pastè. E se sa ki bay anpil pwoblèm, paske, qu'on le veuille ou non, lè ke ou pa konnen Bib ou, ou pa pran san ou, lè sa pwoblèm ki pral genyen, paske chapit sa, pa egzanp, se yon chapit ki gen anpil kontwovès ladan l, paske anpil teyolojyen ki etidye non sèlman Bib la, men tou ki ale nan sa yo rele Targum, sa ki pran san yo ale nan etid Ansyen Testaman an ebre, Nouvo Testaman an grèk, kote yo fè anpil rechèch, e anpil nan yo, yo vini, yo montre yo ke, bon, monchè, pati sa a la, se ke Abèl, se te li menm ki te pitit Adan, e Kayen pa te pitit Èv. Kayen pa te pitit Adan, li te pitit Èv, men yo te jimo. Gen anpil kontwovès nan bagay sa yo, men se pa sa ki enpòtan pou nou menm kounye a la, se pa sa nou vin diskite. Paske kòm se yon etid, gon diferans ant etid avèk prèch. Lè w ap preche, ou preche pou bay Jezi, pou bay chemen ki mennen w nan sali. Paske Kris se redanmtè nou. Paske se sa lè yon moun ap preche pou bay sa, levanjil se sa evanjil di, ke Jezi te mouri pou peche nou, li resisite, kounye a la nou sove, nou kapab kontinye mache avèk li tanke nou vle rete avèk li. Donk ki vle di ke nan tout sa yo, nan tout kontwovès sa yo, mwen menm gen yon bagay ke m definiman m pa dakò nan tout mesye sa yo k ap fè etid, rechèch sa yo, k ap fè etid sa yo, Sa ke mwen m pa dakò, anpil nan yo di konsa ke depi yon moun sòti nan linye Kayen, depi yon moun sòti nan desandan Kayen, moun sa a ou pa kapab janm konn sa k rele sali pou ou. Lè nou gade la a, Bondye, se li menm ki kreye tout bagay. Se Bondye ki Père des esprits, se sa m kwè nou wè nan Korentyen 12 oubyen 1 Korentyen 12 oubyen Women 12. Antouka, m kwè se Korentyen 12, kote l di konsa ke Bondye se Père des esprits. Se Bondye ki kreye espri yo. Se Bondye ki kreye limanite tou. Y enkli Satan. Lisifè se Bondye k kreye l tou, son sèl diferans se ke Lisifè li rebele, se sak fè li menm li pa kapab jwenn sali, li pa ka, Jezi pa te mouri pou li, paske li menm li pap janm desann pou l ta repanti, okontrè li mande Jezi si li desann adore li lap bay tout sa ki genyen, ke nou konnen ke jiskaprezan labib di ke le mond antye se sou enfliyans satan ke l ye, paske satan te pran dominasyon nan men Adan ke Jezi pral gen pou vin regle tou sa, Jezi deja ba l premye gwo kou a deja, se sak fè w wè nan bib yo di w bèt la deja blese deja, li gen pou l reprann enèji paske Bondye pral pèmèt li reveye ankò nan fen dè tan. Ke nou jwenn nan Revelasyon. Donk, ki vle di ke lè Jezi vini, premye bagay Jezi pral fè, li pral pran tout wayòm yo nan men Satan. Si w wè sa nan, w ap wè sa nan Revelasyon 19, lè Jezi vini, Jezi p ap vini nan yon krèch ankò. Jezi ap vini tankou yon gèrye k ap vin e kraze, brize. Se sa fè yon moun fò w konnen Bib ou, paske gen anpil moun ki pa menm konnen menm ke se Satan k ap vini avan. Jezi ap vini nan, Labib di w nan dènye twonpèt la, nan setyèm twonpèt la. Anpil moun, lè Satan vini, se Satan yo pral swiv. Donk, ki vle di ke nou wè la a, Bondye di Kayen ke si tout fwa ke li fè, li chwazi byen an, se byen k ap vin jwenn li, men si l chwazi fè mal la tou, le peche pral antre lakay li. Donk nou wè la a vrèman, menm lè peche fin antre kay Adan, Adan sanse kounye a la kòmanse fè manti, li di l pa menm konn kote frè li e se li fèk sot touye frè li, e m pa konnen si l panse l te kapab twonpe Bondye, paske Bondye di l konsa ke men san Abèl frè w la ap rele anmwe, ap rele kot, ap rele vin jwenn mwen de latè kote ke w touye l la. E kounye a, menm tè sa a ki te aksepte bwè san Èv, menm di Èv, Abèl, menm tè sa a, li curse, li modi. Li modi, ou pral gen pwoblèm kounye a la pou rekòlte ladan l. Donk, ki vle di, nou wè sa nan vèsè 11, e nan vèsè 9, e ou wè Kayen te kòmanse ap bay manti, peche rantre lakay li, li te menm vin awogan devan Bondye, l ale menm pèmèt li di Bondye, èske se mwen k responsab frè m? E se sa k fè ke jiskisi mwen m poko konnen si nan ki pwen Kayen te rive, paske kòm mwen di w lè panche, lè Satan rantre kay yon moun, lè peche antre lakay ou, Satan sa l fè, li rale w vini tou dousman. Se tankou m ta ka di w yon moun k ap eseye pran yon lòt, sa l fè, li vini tou dousman, li degize li, epi de la etan lè kòmsi l fin genyen tout atansyon, epi lè sa a li pral eseye al avèk ou nèt. Donk nou wè la ke Kayen kounye a la, depi peche fin antre lakay li, se sa Satan fè, Satan li menm lè l fin rantre lakay ou, li twouve yon pòt pou ouvè, pou tou ouvè, swa se pa jalouzi, swa se pa la haine, nenpòt sa l ye a, depi l fin antre, li pap sòti konsa. E si l gentan rive avèk ou twò lwen, ou tou pèdi. Donk se sa nou vle ale avèk ou la nan dezyèm ekran an la pou nou plis esplike ou sa k ap pase la. Donk ann ale nan dezyèm ekran nou wè la, genyen yon pwen ke w rive ou pa kapab retounen. Mwen vle eseye fè w konprann gen yon fim ke m te wè, yon fim vanpi, Se aktè ki rele Eddie Murphy a ki te jwe l avèk yon dam, e li rele Vampire à New York. E kote ke misye li menm se te yon vanpi li te ye, li t al chache yon fiy pami lèzòm e pou l fè l tounen, pou lè l fin mòde fiy la, li vin fè fiy la tounen yon vanpi. Epi, pou moun ki konn wè fim bagay Dracula yo, se konsa l ye, depi kòmsi ou rive nan pwen an, e m kwè swa lalin nan gentan desann sou ou, donk lè sa ou vin vanpi nèt, ou pa kapab tounen ankò. Donk ki vle di se Satan se konsa l pran moun. Donk ki vle di ke nou wè la a ke nou pa konn nan ki pwen li te rive avèk Kayen, men nou wè nan kòmansman, Kayen te plizoumwen imen. Kayen te plizoumwen, se sa k fè ke m pa dakò avèk moun k ap di konsa depi se nan desandan Kayen ou sòti, ou pa kapab janm jwenn sali. Alò ke w wè Bondye t ap eseye pale avèk Kayen la. Ou pa janm wè yon kote nan Labib kote Bondye t ap eseye pale avèk Lisifè, kote l t ap eseye pale avèk Satan Ledyab. Okontrè, nou wè ke Satan Ledyab, sitèlman li menm li p ap janm repanti, ou wè lè l rankontre avèk Jezi, se di l ap di Jezi si l desann adore li, l ap bay tout wayòm sa. Kòm nou konnen ke annatandan, Wayòm yo se kòmsi se pou Satan yo ye vrèman, paske Jezi poko tounen vin pran tout bagay. Jezi deja mouri pou nou deja. Li deja pran kle lanmò a. Se sa nou wè nan, m kwè se nan Revelasyon 2 kote l di konsa ke li te mouri, l vivan kounye a, e l gen avèk li kle e sejou dè mò. Ki vle di ke ou kapab wè l tou nan Kolosyen 2, apati di vèsè 15 a kontinye, kote yo di w ke Jezi te fè yon, te ekspoze Satan, li te ridikilize li lè Jezi te desann dans le séjour des morts, l al pran kle a nan men Satan. Donk, pou ou kapab konprann pi byen toujou, nou pral montre w ke vrèman genyen yon pwen ke w rive menm jan avèk fim lan m t ap di w la, depi w deja vanpi la fin mòde w deja, epi ou menm kounye a w kòmanse bwè san, w ap mòde moun, kounye a w vin vanpi nèt ou pa kapab tounen. Donk ki vle di Adan li menm te rive nan pwen kote l pa kapab janm tounen sa a, e lè l te fin al pataje fwi a avèk Èv, ke w wè Èv menm te pataje fwi sa a avèk sèpan. Donk nou wè la te gen yon pwen de non retou, yon pwen ou pa kapab tounen, se sa k fè ke kòm ou wè nan foto sa a, ou wè ke Bondye te mete de cheriben kanpe avèk epe dife pou anpeche yo viv etènèlman nan kondisyon de peche sa a, paske menm lè te gen yon transfòmasyon ki fèt, menm lè yo te deja wè ke yo ni, alò ou wè gen yon transfòmasyon ki fèt, se sa k fè ke ou kapab wè nan Jenèz 3, e vèsè 24 yo, vèsè 22, kote Bondye di konsa ke kounye a la, men lòm vin tounen tankou yonn nan nou ki konnen konesans byen e di mal, e nou fò nou pa kite yo manyen labre de vi ki senbolize Jezikri, se Jezikri ki lavi, se Jezikri ki lavi etènèl. Se menm ab sa a ke w wè nou, lòm te pèdi nan jaden Dedenn. Si w gade nan fen Revelasyon, nan fen Apokalips, se menm ab sa a, ab de vi ke w pral wè tout moun pral ap patisipe. Se Jezi sèlman ki kapab bay lavi. Donk, ki vle di ke la nou wè vrèman ke gen yon pwen ke w rive ou pa kapab tounen. Menm jan ou wè gen moun k ap sèvi Satan, k ap sèvi dyab, k ap dedouble, k ap tout bagay sa yo, e yo gen pou yo rive nan yon pwen kote ke tout Sentespri Bondye a, yo pa imen ankò. Lè sa moun nan vin tounen dyab. Se sa anpil moun pa konprann. Bondye, se sa k fè ke Jezi fè nou konnen ke kite bon zèb la grandi avèk move zèb la nan lafen dè tan, se anj yo ki pral fè separasyon sa a. Donk, ou pa ka gade yon moun, ou di moun sa a pral nan lanfè, moun sa a pral nan paradi. Bagay sa yo se anj yo ki kapab detekte sa. Se sa k fè, menm lè yon moun fè w mal, priye pou li. Menm lè yon moun ap pale w mal, priye pou li, paske w pa konn ki kote l ye nan tranzisyon, ki kote l rive. Si l tounen vanpi la deja. Si l tounen bèt la deja, paske a la minit ke w tounen vanpi, lè w tounen bèt la, Satan fin demere nan ou, lè sa, se manje w pral manje pitit lòm kounye a la. Paske lè sa, Satan fin, ou fin andyable deja. Donk, nou wè la a ke Bondye te genyen pa sèlman Adan, Bondye te gen yon pakèt anj tou. Anj yo ki te desann yo, ki te kite abitasyon yo. Labib di w sa, ou kapab jwenn sa nan Jid, kote l di ke yon pakèt anj sa yo, anj rebèl sa yo, Pyè te pale sou sa tou, apot Pyè, li di w konsa ke anj sa yo, Bondye pa t pèmèt yo retounen. Men Bondye te kenbe yo nan chenn pou yo kapab tann jijman yo. Se sa k fè ke w wè ke gen yon pwen ke w pa kapab retounen ankò. Anj sa yo, yo te rele anj avan ke yo te fè sa yo te fè a. E aprè sa, yo pa rele anj ankò, yo rele demon. Se diferans sa ki genyen. Donk, anpil moun, tewolojyen yo k ap etidye bagay sa yo, yo fè w konnen ke anj sa yo, se menm anj sa yo ki te desann nan Jenèz 6, ki te kòmanse fè pitit avèk pitit òm yo. Donk, lè nou wè la, Kayen pa te vrèman koute Bondye, li te kite peche antre. Donk, ki vle di kounye a la, li te rive nan yon pwen ke li pa t kapab retounen ankò. Donk, se sa k fè ke w wè Kayen te sanse separe l ale, li t al rete nan Nòd, nan yon kontre ki rele Nòd. Donk, n ap gade la a, m ta renmen ba w de egzanp anvan n ale nan dènye ekran an, m ta renmen ba w de egzanp moun ki rive nan yon pwen ki pa kapab retounen ankò. Premye egzanp m ap ba ou, se egzanp David avèk Absalon. Absalon t ap kouri dèyè David pou l kapab touye David, pou l pran wayòm lan, pou l vin wa nan plas David. E pou fè bagay yo pi mal pou David, pou rann bagay yo pi difisil, sèke konseye David la t avèk Absalon, non misye te rele Ahitofèl. Ahitofèl sa a te genyen yon bagay nan kè kont David. Se sa k fè, si w yon vrè kretyen, ou pa kab kenbe moun nan kè pou w ap tann lè yo nan pwen fèb yo pou w kapab eseye kraze yo, pou w kapab fè tankou Kayen. Se sa k fè ke Jezi di menm lè w wè moun nan ap pèsekite w, ou menm pa mande lanmò pou li, priye pou li, paske se nanm lan Bondye ap chache. Donk ou wè lè sa a ke Ayitofèl, pou moun ki konnen istwa a, Ayitofèl se te fanmi Batcheba ke w konnen David te ansent. Ke David te non sèlman ansent men te touye mari li, Uri. Donk ki vle di eleman sa a se te fanmi Batcheba, donk li te genyen David nan kè. Donk ki vle di la a, se misye ki te di, li bay yon konsèy, li di konsa ke, èske w vle mete moun yo k ap swiv yo, moun yo pran nan men David la, èske w vle mete yon liy de demakasyon, yon pwen kote yo p ap janm ka retounen vin jwenn David, kote y ap ret avèk ou nèt? Misye di, se sa menm mwen vle. Li di, men kisa pou w fè, tout konkibin David yo, fanm yo David genyen nan kay la, ale devan tout moun sa yo, kouche fi sa yo. E depi w fin kouche fi sa yo, tout moun ki t ap di konsa, monchè, se afè papa ak pitit, m pa vle rantre nan mitan yo bagay konsa, pou m pa viktim, paske lè yo vin byen ankò m ap viktim. Tout moun sa yo lè sa pou wè ke ou pa sou David ankò. Donk, ki vle di se egzakteman sa misye te fè. Donk, ou wè ke gen Satan, se egzakteman sa Satan vle fè. Satan vle mete yon pwen de non retou, yon pwen kote ou pa kapab retounen ankò. Yon lòt egzanp m vle bay avan nou pase nan dènye ekran an. Egzanp sa se bagay k ap fèt kounye a la. E ou konnen kounye a la, e Satan vin avèk teknoloji li kounye a la kote y ap dedouble moun. M p ap di w dedouble moun k ap vole dyab non. M ap di w, yo rele sa clone, C-L-O-N-E. E se sa yo fè kòmsi m ta ka di w yo pran kòmsi m ta ka di w òmòn, sèl yon moun epi yo degaje yo la, yo mete elektrisite, yo fè sa pou yo gen pou yo fè epi yo dedouble moun nan. Li pa jimo non, paske jimo, si w gen yon jimo, jimo sa gen nanm li, li gen espri li. Se sa k fè nou fè yon pil etid sou sa. Pou w kapab konprann ke lòm se pa sèlman kò a ke w wè. Paske pifò nan espri sa yo k ap sikile, paske gen yon pil espri ki pa nan chenn tankou espri m sot pale nan Jid la, espri sa yo se tankou espri ki t ap di Jezi, èske w vin pou mete nou anba chenn avan tan nou? Èske nou ka rantre nan kochon sa yo? Yo menm yo pa gen kò. Se sa k fè w wè Satan chache mwayen pou l ap kreye kò pou espri sa yo antre, kounye a w pa bezwen antre nan kochon ankò. Donk ki vle di kounye a la yo vin avèk yon lòt bagay, kounye a yo di y ap pran konsyans yon moun e pou yo mete l nan yonn nan kò sa yo. Kòmsi m ta ka di w ke ou menm si w vle vin fi y ap fè yon kò pou ou e epi y ap y ap yo di yo mo yo anplwaye a menm yo di ke Se tankou yon òdinatè kote y ap retire tout memwa ou, epi y ap foure l nan kò sa a, epi kò sa w gen an mèt mouri. Lè kò sa a yo mete w ladan l nan vle mouri tou, epi y ap ba w yon lòt kò, epi konsa w ap viv, w ap vin imòtèl. Se yon sèl bagay nou konnen ke Bondye pa konsa l te fè bagay yo. Se yon sèl bagay yo pa di w tou, yo pa di w si se nanm ou y ap pran. Pase moun kap vole lougawou yo ka esplike w sa. Paske se yap fin pran w. Jezi te esplike sa trè byen. Jezi di konsa ke lè yon move espri antre nan yon kò, e lè yo mete l deyò, li pral chache 7 ki pi mechan paske yo bezwen yon kò. Donk ou menm, si w kite, gen yon lòt kote Jezi te di konsa ke kòman yon òm si yo, si e pa yon òm fò, kòman l fè antre kay yon lòt òm fò epi pou l mare li pou l antre? Paske se Jezi ki òm ki pli fò a ki kapab mare Satan. Donk ki vle di ke si w kite w al vann nanm ou, ou kite y al mare w pou yo itilize nanm ou, pou yo itilize espri w, yo pap ka detwi espri w, paske espri w lè w mouri tout bon, espri w pral tounen jwenn Bondye. Sa li, Satan konnen sa. Paske espri w pral tounen jwenn Bondye, paske tout moun pral pase devan jijman, eksèpte moun pa Bondye, ki pa gen jijman pou yo. Akoz de Jezi ki te peye pou yo deja. Donk ki vle di nou wè la a ke se sa k ap pase sètansi, anpil moun pral tonbe ladan l. Poukisa? Paske yo pa konn Labib, paske anpil moun nan Revelasyon, nan Apokalips 13 pa egzanp, li montre w ke lè antikris la vini, anpil moun ap swiv li. Paske anpil moun panse ke se Jezi k ap vini avan, men se antikris la. Se sa k fè ou genyen antikris, ki vle di avan Kris. Jezi ap vini nan dènye twonpèt la. Nan yon twonpèt, se kòmsi se yon evènman nan dènye evènman. Oke? Donk, an nou wè si nou va ale nan dènye ekran pou nou kapab fini. Oke. Donk, dènye ekran an. Eskize mwen. Genlè batri mwen fini. Ok, dènye ekran an. Dènye ekran an se se la ke nou wè ke vrèman Satan li menm, bi Satan, se pou li vrèman mete tout bagay Bondye kreye tèt anba. Ann konprann trè byen sa k ap pase la, pou moun ki pa konprann, moun ki pa nan Labib tout tan. Bondye te kreye tout bagay pafè. Satan li menm, depi Satan vini, Satan kòmanse ap pèvèti tout bagay. Se sa k fè ke w wè ke pou moun ki pa konnen, ou kapab wè sa nan Labib plizyè kote. Nou pap gentan antre nan yo kounye a la, men Bondye kreye tout bagay pafè, Satan vini, li lage tout bagay nan konfizyon. Konfizyon se yon mo ki vle di Babèl, se la nan tour de Babèl, kote kòmsi m ta ka di w tout bagay, ou ka fè tout bagay, ou ka fè sa w vle. Donk ki vle di la a, nou wè ke Satan vini, li mete a Kayen kont Abèl, li mete Ezayi kont Jakòb, li mete Jwif yo a Samariten yo nan goumen, li mete nwa avèk blan nan goumen, epi l ap gade tout moun. Anpil moun panse se yon afè de nwa avèk blan, men Satan kapab pran fòm yon nwa, Satan kapab pran fòm yon blan, Satan se yon kapab degize l an anj de limyè. Donk, se pa yon kesyon de nwa kont blan oubyen chinwa kont sa, eksetera, paske Satan se li menm ki la k ap mete tout konfizyon sa yo. Ki vle di se yon batay kont bon e mal, entre le bien et le mal. Donk, se sa k ap pase la. Donk, ki vle di, Jezi menm di sa, Jezi di w ap rekonèt yo kòman? Pa fwi yo. Ou kapab jwenn yon bon moun nwa k ap fè bon bagay, eksetera. E moun sa bay bon fwi, e sa pa vle di pou kapab lage kò w nan men l pou sa, non, paske Jezi di malè a lòm ki se konfye a lòm, men omwen w ap rekonèt pa fwi. Donk, se sa k fè ke nou wè genyen kote ke Jezi fè nou konnen ke lè move plant lan ap grandi avèk bon plant lan, nou menm pa eseye rache move zèb la, paske ou p ap janm kapab fin konnen trè byen. M ap ba w yon egzanp pou nou kapab fini. Paske sonje, vrè moun k ap fè tout bagay, vrè espri k ap fè tout bagay yo, se Satan. E Satan li menm, lè se yon move espri ki yon kote, si w gen Espri de Dye sou ou, menm lè w ap detekte sa, paske espri sa p ap ka vin pre ou menm tou, menm lè w ap santi w ap dekonpoze lè w ap apwoche move espri sa. E paske espri, Sentespri Bondye pa melanje avèk move espri. Li fasil pou detekte sa. Gen yon lòt ankò, moun tankou Kayen yo ki nan tranzisyon. Menm jan yon moun k ap dedouble tout tan, yon moun k ap rantre nan monn envizib tout tan. Moun sa a nan tranzisyon, yon ti moman, li vin tounen Satan. Anfen, yon lè k rive ke l tounen Satan nèt, menm jan m te bay egzanp nan fim Vanpi la. Paske yon vanpi, si li pa gentan mòde moun nan, moun sa a pa gen pwoblèm. Si l mòde moun sa a, gen yon tranzisyon k pou fèt. Apre tranzisyon an vin fèt, moun sa a tou pral koumanse bwè san tou, epi moun sa a, nanm li dane. Donk, se sa pou yon moun kapab konprann, genyen dè imen ki ap mache, ki prèt pou demon. Ki 50 pousan òm, 50 pousan demon. Nou kapab di, bon, sa pastè Berthon ap di la, men si nou gade nan Bib la, kote Bib la di w, li di w konsa ke ou kapab ebèje, ou kapab bay anj manje, ou kapab envite moun lakay ou, fè yon anj byen san w pa menm konnen se anj li ye. M genyen dè choz ke m te kapab montre w sa, bagay ki pase tout bon, men nou pa gen tan pou bagay sa yo kounye a la. Se ke nou genyen move zespri a, e vrè ènmi an se demon yo, se ki anba Satan. Nou genyen tou dèzòm k ap sikile, k ap sèvi dyab la, k ap vole lougawou, k ap fè yon seri de bagay ki poko fin demon nèt. Sa ki pi danjere, ke li pi mal pou detekte a, se yon fo frè. Se sa k fè ke Jezi di konsa ke malè a lòm ki se konfye a lòm, paske Satan gen yon seri de moun li enfliyanse. Moun sa yo, kòmsi m ta ka di w, li sèvi avèk yo pou mete, pou divize, pou mete moun dozado, pou kraze travay Bondye, eksetera. Donk, se sa ki pi danjere. Paske David di konsa, si se te yon ènmi, m te kapab evite kou a. Men, se te yon frè, youn ki t ap manje pen avèk ou. Se moun sa k kapab pran w pi byen. Donk, se sa k fè se degaje w, gen yon seri de bagay se nan lapriyè sèlman. Gen yon seri de bagay se Bondye k pèmèt yo fèt. Donk, se sa k fè ke w wè menm David, yon pou moun di konsa, poukisa David te gen yon seri de bagay li pase, e a Jòb, se menm bagay la tou. Apa de Jòb, ou gen e tout pwofèt Bondye yo. Paske sonje ke se yon konba ki genyen entre le bien et le mal. Domaj ke lòm sanse vin nan mitan. Se kòmsi m ta ka di w se de granmoun k ap batay, epi gon timoun nan mitan. Sonje trè byen ke vrè pè, vrè papa a, paske Bondye di konsa, bon bèje a, vrè papa a li menm, lè lou a vini, l ap kanpe, l ap batay e pou l defann mouton li yo. Men fo papa, fo bèje a, se yon mèsenè li ye. Donk li menm, lè lou a vini, l ap lage w pou lou dechire w. Donk ki vle di ke nou wè vrèman nan moman sa yo, se yon epòk pou vrèman moun konnen Bib yo, Paske si nou wè kounye a la sa k ap pase avèk nouvo bagay sa yo ke y ap mete deyò kounye a la, kote yo pral ap di moun y ap fè yon ti koupi, yon ti ensizyon pou dèyè kou, y ap foure yon ti chips, yon ti, tankou anndan yon òdinatè, pou yo kapab pran tout konsyans ou mete l nan yon lòt moun. E lè m di w lòt moun nan, nan yon kò ke yo fè. E yon pil moun pral fè sa. Se yon sèl bagay, sonje ke yo p ap janm di w ke se nanm ou y ap pran. Sonje yo p ap janm di w ke se yo pral fè w tounen yon bèt. Sonje ke yo pral di w nanm ou ap, nanm ou, w ap pèdi nanm ou. Paske gen yon pil moun k ap pale, yon pil nan gran aktè yo, gran nèg nan Hollywood yo ap di jan mesye sa yo ap vann nanm yo, y ap siyen avèk san, eksetera. Enben, Satan trè, trè rize. Se pa konsa sèlman l sèvi. Kounye a, l vini avèk yon bagay tou nèf, kote yon pakèt jèn ki pa konnen. Se sa k fè ke Labib di w pral gen yon apostazi avan yo retire lekòl, yo retire Bib nan lekòl, yo retire tout bagay sa yo, pou ke yon lòt bagay antre. Donk, ki vle di, tanpri, si se pastè w ye, gen yon seri de bagay fò w konnen, fò w rete nan lapriyè, paske w gen yon twoupo nan men w, e nanm yo, Bondye pral mande w san yo. Se sa nou jwenn, m kwè, nan Ezekyèl chapit 16, Ezekyèl 33 tou, m kwè, e petèt Ezekyèl 18, men nan liv Ezekyèl, w ap wè sa, kote Bondye di Ezekyèl li sanse se yon santinèl li ye. Donk, mesaj sa, li pa sèlman pou jèn yo, pou yo pran prekosyon nan tan sa yo k ap vini lan, pou yo konnen ke Satan li menm, bi li, se pou non sèlman li jwenn yon kote lakay ou pou l antre, si se sa, si se pa pa dwòg, se pa pa fi, oubyen gason, oubyen yon bagay konsa, paske yon fason ki pi fasil yon dyab kapab antre sou ou, se lè w antre nan kontak seksyèl avèk yon moun. Se sa k fè, se pa fo bòkò yo sèlman ki fè sa, sèlman pou yo kouche fi la. Yo pa gen okenn espri vre non. Men vrè espri yo, moun ki nan bagay satanis yo, yo menm yo konnen, se sa k fè tout bagay sa yo nan Labib te toujou genyen yon seri de seremoni k ap fèt. Nan fen seremoni yo, gason ak gason, fi a fi, tout bagay sa yo nan Labib. Donk, se bagay sa yo k ap retounen. Donk, si w pa konn Bib ou, si w pa pran bagay yo oserye, se yon ti moman aprè w ap pèdi nanm ou. Donk, nou pa vle sa. Ke Bondye avèk ou. A la pwochèn fwa, la pwochèn fwa nou va rantre nan Jenèz chapitre 5. Ke Bondye beni nou.